Depi maten m pa fè anyen la. Kanpe m pa ka vann anyen mesye wo. Bon sòl 4000 dola pou m peye la. M genlè pap fè anyen non Jezi. Gen penpen yo ret la m pa jwenn nèg ki pou achte. M pa sou anyen menm non. Jodi a m genlè pap fè anyen. Ebyen m ap swiv pou mwen. Gade m wè kòman bagay ap ye. Bèl grenn pantalon bagay. Byen chè. M genlè pap fè anyen. Bèl chemiz bagay nèg te ka kale blòdè menn. Genlè pap fè anyen non. Sa k gen la frè? Oh sa k gen la piti? Poze. Ou poze ou gade sa w renmen an non. M bezwen yon chemiz la bagay. Ou mèt gade sa w renmen an. Ou mèt alèz kò w, ouvè kò w menn. Ah ou pa gen bèl bagay la menm non frè. Pa gen bèl bagay, bèl chemiz sa yo menn bagay ouvè kò w menn. Ou mèt pran sa w renmen an cheri. Ou mèt chache bèl. Pa gen fre la non frè. Ah fò m di w mèt gade, e tout chemiz sa yo menn. Oh sa misye ap fè, ou mèt fè pri monchè. Konbyen kòb w ap vann li frè? Grenn chemiz sa? Grenn chemiz oh. Sa ou gen chemiz 1000 goud nan men w la patwon. Ou mèt bay 1000 goud ou pran sa menm. 1000 goud? Wi. Ou pa bay li pou 10 dola? Kisa? Pran non. Pran non. Pran non. Fout mwen chemiz la. Se denden. Deplase w devan m nan zanmi. Ah monchè frè, ou pa Moun pase mizè. Moun pase nan, gad zo bouda misye. Moun pase nan bra kale a anba, bwè swa achte de vye bal pèpè, nèg la vin ba w 10 dola pou yon bèl chemiz konsa, hein. Ba yo ka nan gwo festen. Epi w te pran. Wi pitit gason m, ou mèt vini gen bèl pèpè. Bèl ti chemiz la, sa k genyen pitit gason? Anfòm, ou gon bèl pèpè la wi menn. Men bèl chemiz, bèl pantalon. Oh, m sispèk sa wi menn. Vin kale blòdò ti jèn jan. Ah, w ap fè bèl bagay nan lari a la wi. Ou konnen, ou konnen nèg ap degaje yo. Oh, men pèpè sa yo bèl anpil menn. Oh, m pa janm pa vann bèl bagay non mwen. Bèl chemiz ou bezwen nan festen. Gade yon bèl pantalon non. Wi, depi w gen kòb. San pwoblèm patwon. Konbyen w mande pou pantalon sa la menm? Grenn pantalon sa w ap peye l 50 dola patwon. Oh, ou mande chè pou li wi pè a. Bèl grenn pantalon a zip, ti bagay resan. Ah, mwen m pa gen anpil kòb nan menm non, ou pa bay 100 goud, ou pa bay li 100 goud non. 100 goud non, m pap kapab. Ah, 100 goud m genyen pè a, ou ka jere m sa, ou ka jere m sa pou 100 goud. 100 goud li pap bon mwen. Mwen renmen pantalon anpil. Ou konnen nèg pase nan bra kale, bra kale a dèyè, li pap bon mwen pitit gason. Ah, 100 goud w ap ban m pantalon an. 100 goud la m genyen. E pitit zòn nan, oblije. E pa gen pwoblèm non. Enben. E Kenbe mwen pè a. Bon ok. Kèt, m genlè kite kòb la. Ou bliye kòb la? M bliye kòb la lakay. Te m kouri ay dèyè kòb la epi m a retounen vin dèyè l. Degaje w. Pa gen pwoblèm non pè a. Pa bay lòt moun li non. Pa gen pwoblèm, m ap sere l pou ou. Ok. Mesye, bèl grenn pantalon sa ou mande nèg la 50 dola pou li. Li pa pè ba w 100 goud. Pa gen pwoblèm, m ap fout fè yo, m ap fè yo kite move mès. M pral fè kite move agreman la mwen menm, jodi a. Yo malonnèt twòp. M ap fè l kite. M ap fout li mezi pou 100 goud tou. Mwen menm. Konn sa m ap fè pou li kite. Mwen wi. M pa janm pa gen taktik. Mwen depi lè m ti jèn gason, m toujou gen taktik, pa gen nèg ki ka bon sou mwen mwen menm. Mwen, moun pase mizè, ay dèyè yon pantalon liye sa nan bra kale. Kounye a nèg la ap vin ba w, y ap vin ba w, li pa pè, y ap vin ba w 100 goud pou li. M ap fè w konnen. W ap pran l konsa. Ou pa ka mete l konsa, ay kote w fout li gason. Salopri. Salopèt. Fout ou mezi pou kò. Salopri. Si vle a vin dèyè. Ban m sere sa. Wi, m gentan ranje tout bagay pou ou, gason. Ah, ou te gentan mete nan sachè mwen? M gentan met tout bagay byen klasik nan sachè pou ou. Mèsi, ou pè a. Enben ok, degaje. Pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Si m te yon moun m te vann pye sa, m ta fè kòb sòl la nèt jezi. Bonswa frè. Non m ap bon. Bonswa ti cheri, kòman w ye? M te gen televizè la, m ka gade, silvouplè? Ou mèt gade, bèl ti bagay, nenpòt sa w bezwen ou fè demwazèl kale bouda w ap jwenn. Sa w bezwen w ap jwenn, ou mèt chache. Bèl ti chemiz, nenpòt sa w bezwen w ap jwenn, bèl ti pantalon. Sa w bezwen, ou pa jwenn? Ah, m dezole, pa mwen. Chak moun gen yon bagay yo renmen. Ebyen, n a rewè. Men degaje w. Ok. Pa anyen non, pa gen kòb. Zanmi, depi maten m chita la, vre Jezi, on sèl ti lavant lan, 100 goud m fè depi maten. Ey yo, pè a, sa w fè m la menm? Oh. M achte yon pantalon nan men w menn. Kisa m fè w? Ki pantalon sa w ban m la menn? M pa t peye w kòb ou menn? Kisa? Konbyen kòb m te di w pantalon an menm? Konbyen kòb ou te di m pantalon an? Ou te di m pantalon an 50 dola, men ki vye pantalon sa w pran ban mwen la? E pantalon sa m te pran nan men w la? E pa de kesyon ki vye pantalon. Konbyen kòb m te di w pantalon an? Ou te di m pantalon an 50 dola, pè a, men eta pantalon sa pou w ban mwen an pou kòb mwen? Konbyen kòb ou te ban m pou pantalon an? Monchè, pè a, remèt mwen kòb mwen tande. Konbyen kòb ou te ban m pou pantalon an? Apa misye ap fonse l sou mwen? Konbyen kòb ou te ban m pou pantalon an? M ba w 100 goud pou pantalon an. Eh bon, ou pa ka ban m, m ba w 50 dola pou pantalon. Ou pa ka ban m 100, m ba w pou mezi kòb ou a, zanmi. Kòman pou mezi kòb mwen? M retire, oh, m retire. Ebyen, si w pa t ka vann mwen pantalon, pè a, ou te kite pantalon an menm. Pa t ap gen piyay sa. Ou m mande w 50 dola pou pantalon, ou ban m 100 goud, m ba w pou mezi 100 goud ou a. Men lòt piyay la, lè w gen kòb la, w vin dèyè.